My turn? Yes. Twazyèm kesyon mwen? Twazyèm kesyon, yeah. Okay. How many people have you had sex with? Kèt, gad on pawòl mesye. M ap bwè. Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes. Take Hello, hello guys, welcome back sou chanèl Adriantis Family an. Non pa m se Jeff T. Non pa m se Stéphanie. Se yon rèl plezi pou nou pote yon nouvèl videyo pou nou. E videyo jodi a, se yon jwèt li ye. Non jwèt la se Truth or drink. We are playing truth or drink. Ok, verite oubyen ou bwè. E nou gentan gen drink yo la deja. We are drinking tea. Yeah. No biggie, just tea. Nòmalman gen, m panse ke gen moun ki gen dwa chwazi, ki konn fè videyo sa swa avèk alkòl, ou di mwens ou gen dwa chwazi nenpòt tip de brevaj. Men nou menm, nou fè l ansanm avèk te. Ok? E n ap pati rapidman avèk kesyon yo. An tou, n ap poze 10 kesyon. 10 kesyon, pa an tou alò, nou chak ap poze lòt 10 kesyon. 10 kesyon. Ok? E kesyon, since nou pa konnen, nou youn pa konnen ki kesyon lòt ap poze, sa ka rive gen yon kesyon ke m genyen, ou genyen tou, se pa yon pwoblèm. Nou tout, nou tou lè de a ka poze menm kesyon. Yeah. So, yeah. Ok. Donk, let's go! Let's start it. Ok, jodi a nou p ap fè tiraj menm jan avèk dènyè fwa. Donk, m ap kòmanse. Premyè kesyon an. E, donk, Stéphanie, ki dènye fwa ou ban m manti e se te pou kisa? W ap ban m verite a, ou di mwens, w ap bwè. I'll drink. Oh, li pa sifi non. Ban m yon bagay ankò, ban m yon bagay ankò. Oh, an konsa bagay la ye la. Yeah. Alright, you ready for your first question? Yep. Okay. What did you think was the sexiest thing about me when we first met? Oh. Sa m panse ki te pi sexy lakay ou lè m te fèk kwaze w? I would say your lips. Okay. Yeah, bouch ou. Okay, go ahead. My turn. Your turn for your second question. Kisa w te panse de mwen lè w te fèk rankontre m? Ki premye enpresyon m te ba ou? A player. Easy. No lie, I thought you were a player. Ok. Okay. Your turn. Your turn. For my second one. Okay. Tell me something you wish to tell me, but you don't know why. How? Tell me something you wish to tell me, but you don't know how. Di m yon bagay ou ta vle di m, ou wish ou ta vle di m, but ou pa konnen kòman pou ta di m li. M ap bwè. Sante. Sante, sante. That was number two, right? That was my second question? Yeah. And that's gonna be your third or your second? My third. Okay. Yeah. E ki pi bèl moman ou pase nan vi w? Having my first child. Lè mwen akouche premye pitit mwen. Ok. That's nice. Yeah. Se yon bèl moman vre. Yeah. My turn? Yes. Twazyèm kesyon mwen? Twazyèm kesyon, yeah. Okay. How many people have you had sex with? Kèt, gad on pawòl mesye. M ap bwè. M ap bwè, m ap bwè, m ap bwè. Bon, m anvi bwè plis. Okay. Ki wout w ap pran la? Ok. Yo. My turn. Katriyèm kesyon. Èske sa rive pou sou deja? Yes. Ok. Ok, your turn. Katriyèm kesyon mwen? Yep. Ok. Your turn. Senkyèm kesyon? Yes. Ok. No, yeah. No, katriyèm kesyon pa w. Katriyèm kesyon pa m. Yeah, ok. Did you ever start an argument with me so you can leave the house? Èske w janm fè yon pete yon zen la avè m so ou ka soti, pou w ka soti? No. Ok. Ok, your turn. Oh, kesyon sa pa gen sans, oh. Kesyon sa pa gen sans, oh, oh. Oh, oh, why? Why? Ok. Ok, senkyèm kesyon. Ban m yon bagay ou vrèman renmen lakay ou. Lakay mwen? Konfidans mwen. I'm really confident about myself. Ok. Gen anpil konfyans sou tèt ou. That's good. Ok. My fifth one? Yes. Ok. What one thing you do not like about me and nobody knows? Ki yon bagay ou pa renmen, ki yon bagay ou pa renmen lakay mwen and pèsonn pa konnen sa. Menm mwen menm m pa konnen sa. I think you should just drink. I'm gonna drink. Yeah. I'm gonna drink. Okay. My turn. Èske w batay avèk yon moun deja? E se te pou kisa? It was a long, long time ago. It was not even Hey! a batay. No, I'll say no. Ou pa janm batay ak moun? No. Ok. It was not a batay. Yeah. Al te goumen. So, my turn now? Yes. For my what? Fifth Your one? six. Okay. If you had to pick one thing that makes our relationship different, what would it be? Si pou ta chwazi yon bagay ki ta fè relasyon nou diferan, ki sa l t ap ye? That can be anything, like. Voilà. Our relationship is not perfect, so sure, there's something. I would say, like, a lot of money. Yeah, anpil, anpil lajan, man. Money. Money, money. Anpil lajan, man, kapab, man, fè le tour du monde, man. Yeah. That's a good one. Anpil lajan, yeah. Anpil lajan, that's a good one. Anpil lajan. That's a good one. Your turn. Yeah. Èske ou konn passcode telefòn mwen? No. You gave it to me once, but I don't remember it. Ok. Ou menm m pap janm bwè. M vrèman pa sonje li. Enben, ou bwè, ou bwè, ou bwè de ou pa konnen, No, ou bwè. M reponn ou, no, I don't know it. Ok. I don't know it. All right. My turn. Where's the craziest place you ever made love in public? Ki kote pi crazy te fè nan public, nan piblik? Nan beach. Plaj, yeah. It's not a crazy place. I think it's allowed. I don't know. Your turn. Yeah. That was a lie, by the way. Your turn now. Oh! Bay, bay verite, moun di m se manti m bay. Your turn. turn. Oh, m bay verite pou dizyèm an ti m bay. Your turn. Your turn, go ahead. Rete. That was a lie. Ah, mezanmi. Ah. That was a lie, but go ahead. Go ahead, your turn. Oh. Konsa menm. Hey. Your Ok. turn. That's for seventh or eighth? Eight. Sa e uityèm kesyon. Ki bèt ou pi pè? I'll drink. I don't wanna say it. 'Cause I don't know what you're gonna do. M pa gen lan pòch mwen la. I'm gonna drink. Ok. Ok. M pa gen pwoblèm non. Sa se nevyèm kesyon mwen. Non, sa se uityèm kesyon. Ya, m te kòmanse avan. Ok. Ok. Do you prefer boobs or butt in a woman? Damn! Èske ou prefere dèyè dèyè yon fi or tete nan yon fi? I mean, M ap bwè. M pa prale, m pa prale kite youn. M ap bwè, m ap bwè, m ap bwè, m ap bwè pou you. Ok. So, ou pa ka chwazi youn? Nah, it's difficult. Ah, nah. Ok. It's tricky. It's tricky. Ok. Youn pa ka viv san lòt. Youn pa ka viv lòt. Ok, your turn. Ok. E èske ou panse, èske ou panse, e, nevyèm kesyon. Èske ou panse, èske ou te imajine menm yon fwa nan debi relasyon nou, ke relasyon nou t ap rive kote li ye la aktyèlman? No, because at first I thought you were a player, so no. Just pou sa? Yeah, I didn't know. I thought we were just like, and that's it. Okay. Ok. Nevyèm kesyon pa ou, m ap tann li. Nevyèm kesyon pa m. Kosa bagay la ye la? Have you ever had a crush on someone of the same sex as you? Poze bon kesyon. Non. Yes or no? Of course no. Okay. I don't know. Yes or no? No, Stephanie, rete. Ooh. Kisa crush vle di wi menm? Damn. Okay. Ah, no. All right. Okay, that's a no. Okay. All right. E kesyon n ap poze? Ok. Donk, sa e dizyèm kesyon nan pou videyo a fini la. Ok. Aranje w, wi. Aranje w! M pral sakaje peyi a. Se pa isi m pral kriye. Ban mwen rapid vit 4 dènye chif nan nimewo telefòn mwen. The last four digit of my phone number. 0302. Ok. Alright. Oh. So. It was too easy then. Paske m toujou bliye, ou panse m t ap bliye? Ah, ok. Ok. Sa se dizyèm kesyon mwen, right? Yep. Pa bay manti. 'Cause I wanna know. It's not about me though. It's not about me. So, ou ka depoze. I don't know, I don't know. Depi sou jan. Non, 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 non. Depi sou jan ou kòmanse pale a la, ou fè m pè, donk m rale drink mwen, m pa bezwen konnen sa w pral mande m nan, mwen menm, m ap drink. Ok. M ap drink. If you had to have sex with one celebrity, who would it be and why? But nou pa pale de celebrity Ameriken. Just Haitian. Haitian celebrity. Si ta pou gen sèks avèk one Haitian celebrity, who would it be and why? Kiyès li t ap ye and poukisa? Ah. Wi, gen yon bann bèl fanm nan HMI la, Jeff. Ah, ou pito bwè, but ou konnen. Ah. Ou pa pral M pa wè vrèman youn ki rive sou mwen. That's why. Wè. A vle di ou pa kwè m? Gade w si mesye. Gen yon bann bèl, gen yon bann bèl, yon bann bèl fanm. A vle di youn pa rive sou ou. Nan HM, nan, nan. Ah. Ah, manti. Bedjine, Bedjine, Bedjine yon bèl timoun, wi. Bedjine, kiyès ankò? Fatima. So, ou pa reponn kesyon sa, so ou just bwè. M pa reponn, m reponn, m reponn kesyon, m reponn kesyon, m ba w non de moun. Ou pa reponn. So. M reponn, m reponn kesyon. Ya. Donk, se te fen jwèt la la. Nou espere ke nou te enjoy e. Kite nan kòmantè lòt jwèt nou vle nou vin avè pou nou, paske jwèt sa soti nan yon, se te youn nan subscriber nou yo ki te mande pou nou te vin ansanm avèk jwèt sa. So, jodi an nou pote l pou nou. Nou espere ke nou enjoy li and nou te konprann tout kesyon nou youn te poze lòt. Ya. E n ap remèsye e Dubuisson Lovely ki te refere nou jwèt sa. Donk, mèsi. E ou menm, ou menm e abone yo, ankouraje nou si nou gen lòt ide. Ou di mwen si nou ta gen kesyon tou, pa rapò a kesyon sa nou te poze la, nou ka kite kesyon nan kòmantè la, epi nou menm nan lòt videyo, n ap kite yon ti pati jis pou nou reponn kesyon sa yo, ok? M just bezwen nou mande Jeff poukisa li triche nan tout kesyon yo, poukisa l pa reponn yo byen. So, mete kòmantè, kite kòmantè pou Jeff, mande l poukisa l pa reponn yonn nan kesyon li yo byen. Donk se jis yon fason pou e devlope plis relasyon ansanm avèk abòne yo. Donk ou menm ki gade videyo sa a, pa bliye kite yon kòmantè, kite yon kesyon ke ou ta renmen nou youn oubyen lòt reponn. Epi, n ap fè l. Ok? Yeah. E kontinye e pataje, kontinye envite zanmi nou abòne, kontinye envite zanmi nou vin gade videyo epi konsa n ap grandi avèk chanèl la pou n rive pli lwen, pou n ka fè pil bagay tou. Yeah. Konprann? Ok. Donk, se te yon plezi. Mèsi ankò, mèsi ankò. Ciao et à la prochaine. Bye. Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots.